Gwo bonjou bonswa mezanmi kòman nou ye non pa mwen se Angelie nou sou kanal kraze tabou. Jodi a nou vin reponn kèk kesyon souvan nou rankontre men avan map salye chak grenn abòne ansyen tankou nouvo, ou menm ki sipòtem ak kanal la nan fason paw ki gade, ki kòmante, ki jèm mwen salye ou tou. E ou menm ki fenk tonbe sou kanal la mwen di w byenvini ou lakay ou. Jan m te di nou avan mwen vin reponn kèk kesyon. Men kesyon yo se sou sèvyèt ijyenik e tanpon. Sèvyèt ijyenik se sa nou rele Kotex lakay nou an. Men mwen konnen Kotex se yon mak de sèvyèt ijyenik ameriken. Mwen pa konn si se premye paran nou yo ki te itilize l, yo tou rele sèvyèt ijyenik yo Kotex. Mwen pral itilize mo Kotex la pou tout moun konprann. Premye kesyon an, antre 2 Kotex sa yo, kiyès ki pi bon? Sa nou itilize l nan kilòt nou, men tanpon an nou entwodui li nan vajen nou. Kèk medam entwodui nan vajen yo. Nan 2 sa yo kiyès ki pi bon? Mwen pa ka di yonn pi bon pase lòt. Paske chak moun gen yonn ki adapte. Gen medam se sa yo pi renmen e lè yo itilize l yo santi l yo santi yo konfòtab ansanm avè l, yo pa gen okenn pwoblèm. E gen moun tou se ansanm avèk sa ki ekstèn nan yo konfòtab, yo alèz pou itilize l. Sa pral depan de chak moun paske toulède yo fè menm sèvis la, yo absòbe san an e depi w chwazi yon bon mak, li li fè yon bon absòpsyon ki nòmal ke ou pa pral sal nan lari, tou lè 2 fè menm sèvis la, w ap chwazi sa w santi w alèz, sa w santi w konfòtab ansanm avè l la pou sèvi. Dezyèm kesyon an se konbyen tan yon kotèks dwe fè sou yon fi? Jan nou wè a gen 2. Gen yonn ki itilizasyon li ekstèn, gen yonn ki entèn. Tanpon ke itilizasyon li entèn se nan vajen medam yo entwodui li, plis tan pou l fè sou yon fi se 4 èdtan. Paske li gen gwo risk denfeksyon. Gen yon enfeksyon ki rele chòk toksin. Se lè ou kite tanpon sa fè anpil tan sou ou, nou konnen san an chaje ak bakteri, bakteri sa yo kòmanse ap degaje toksin, nou te ka di nan lang kreyòl la pwazon, epi pwazon sa yo antre an kontak dirèk avèk san nou, kouri nan sikilasyon sangen nou, al touche tout ògàn ki rive ban nou yon enfeksyon jeneral ki ka menm kondwi nou a lamò. E li ka bay sa ki rele gangrèn, ou ka rive pèdi 2 pye w. Se sa k fè li pa rekòmande pou kite l fè anpil tan pou risk de gwo enfeksyon, e li pa rekòmande tou pou dòmi avèk tanpon. Menm lè w gen tanpon w itilize l lajounen, yo konseye w leswa itilize yon sèvyèt. Gen yon modèl ameriken, mwen pral ekri non anba pou nou, ki rive pèdi 2 pye li nan itilizasyon tanpon. Bon li di li pa t fè anpil tan ansanm avè l sou li. Men risk la se lè w kite l fè anpil tan sou ou, ou gen risk pou w fè sa ki rele chòk toksin nan. Lè yo dekouvri l al lopital, li pèdi 2 pye l lè yo fè analiz, se enfeksyon chòk toksin nan l fè. E moun ki itilize tanpon souvan, menm se lè se an anglè, an fransè, an pòtigè, w ap wè yo pale w de chòk toksin nan, yo di w swiv tout enstriksyon yo, sèvi ak li byen, respekte nonm de tan yo ba w la pou w evite enfeksyon chòk toksin nan. Sa vle di plis tan pou kite l fè sou w mezanmi, se 4 èdtan. Sa ka rive yon moun ki gen yon fliks sangen ki san an koule fò, li ka chanje l pi souvan. Paske si san moun nan premye jou a, gen anpil medam, premye jou an jou règ yo san konn vini fò, sa ka rive w chanje l pi souvan, chak inèdtan edmi, chak dezèdtan. Men si w se yon moun ki gen yon san modere sou ou, plis tan pou kite l fè, se 4 èdtan, pa kite l fè plis pou pwoteje sante w. Epi pou sèvyèt la, sa nou itilize ekstèn nan, plis tan pou kite l fè sou ou se 3 zèdtan. Paske li menm tou li gen danje denfeksyon, plizyè, ou ka fè plizyè tip denfeksyon, paske mwen di nou san an chaje bakteri, e gen yon bakteri ki trè danje ki se stafilokòk dore, san an genyen l tou, e lè. bakteri sa yo vin ap miltipliye yo anpil, ou kite yo fè anpil tan, bakteri sa yo kòmanse ap degaje de toksin, toksin sa yo trè danjere pou sante w, devan w ka kale bouton, devan w ka anfle, devan w ka koupe, gen ti blesi tibilè ki pwal se yon pwoblèm lè w ap pipi, lè w ap fè twalèt ou. Se sa k fè li pa rekòmande pou fè plis tan ansanm avè l, se 3 zèdtan. E jan m te di avan, si w se yon moun san an koule fò sou ou, sa pral mande pou chanje l pi souvan, men si w se yon moun ki gen yon règ modere, pa kite l fè plis ke 3 zèdtan, paske w ka kouri risk tou pou rad ou sal nan lari. E menm lè w ta va achte yon kotèks, yon kotèks ki make ultra absòban, pa kite l fè plis ke 3 zèdtan sou ou. Chanje l, konsa w ap pwoteje sante w. Mwen ta swete nou pataje videyo sa avèk timoun yo ki fenk fòme mezanmi, fè yo gade videyo sa, si son papa, si son frè, yon kouzen kap gade videyo sa, pataje l avèk yon pwòch ou, konsa wap ede yo pwoteje sante yo. Mwen di nou babay a la pwochèn se te Kraze Tabou.